Salut ou bonswa. Sa depan de lè w gade videyo a. Non pa m se Msky Jocelien. Frè pa w, zanmi pa w, ki toujou la ansanm avè w, ki toujou ba w bon sèvis, bon solisyon nan tout sa w ap fè sou teknoloji a. Pa bliye mwen m la pou m ede ou nan nenpòt sa w bezwen nan teknoloji a. Jodi a m tounen yon lòt pwochèn fwa kote m pral montre w yon sipè aplikasyon kote nou ap gen yon aplikasyon n ap jwe yon seri de jwèt pou nou gen kòb nan PayPal ou kat Amazon, kat PayPal ou kat Mastercard la, y ap pote ba w, w ap jwenn kat la, ni kat Google, w ap jwenn kat Google la menm, ou ka gen kòb ladan. Mwen pral montre w aplikasyon an, kòman ou ka jwe l. Avan ke m ale pi lwen, m ap di w ke abòne a chanèl la, ou menm ki poko abòne ansanm avè li, epi pataje l, epi share li, nenpòt moun ki poko wè sa n ap fè nan kominote a pou l ka wè l. Pataje l avèk zanmi w. Epi tou, m ap te di nou ankò, ou menm ki poko pran Kalas Master Dropshipping nan, se de jou an jou l ap moute, m pa konn ou menm, swa de lòt jou m te pale de li, m poko konnen ou menm si w pran pase plas ou. Bon, klas la limite, li pral fèmen, ou menm ki poko genyen, m pral mete lyen an deskripsyon anba l, lyen an pou w ka pran klas pa w la, se pou w ka pran l, m ap mete anba deskripsyon videyo a, klas dropshipping nan. Ok. Avan ale pi lwen, nou prale nan aplikasyon ki se Magic Number. Nan aplikasyon sa, nou wè, kote nou pral jwe, kote, men non an nan Play Store, nan Play, se ka telechaje l. Epi tou, m pral kite lyen an anba videyo a pou nou ka rantre ladan dirèkteman. Kòman aplikasyon sa ye? Aplikasyon sa se kòman ou pral jwe yon seri de ti jwèt. Ou ka gen yon seri de dyaman, y ap ba w dyaman, epi ou ka gen, epi y ap ba w yon seri de santim, de kòb santim tou. Avèk kòb sa yo, w ap ka transfere yo an dola sou kat Google y ap ba w la, avèk kat PayPal la yo va ba w la. Anfen, se tou, kòman ou ka envite zanmi w tou. Epi tou, m pral ban nou yon kòd. Avèk kòd la, nou pral rantre kòd la. Moun ki envite nou an, depi nou rantre, y ap ban nou 800 kwen. Y ap ban nou 100 kwen, yon fwa. M pral montre nou kòman rantre kòd la. Epi, nou ka envite zanmi nou tou. Tout sa yo, epi se gade videyo, epi jwe jwèt la pou nou ka genyen. E dyaman tè y ap ba w la, dyaman y ap ba w la, avè santim kòb y ap ba w la. Pa egzanp, talè la. Nou wè, e pas 1. Yo di w envite ak kòd, ale di moun ki envite w la. W ap mete kòd la la, moun ki te envite w la. W ap kote kòman m ma 200. Ma 200. Kote m pral mete kòd la. Kòd kote moun yo. C 4 A M. Ya. Pandan m rantre kòd la la. Pandan m rantre kòd la la, epi yo tou ban m 800. Yo di felisitasyon. M toujou jwenn 800. Yon fwa. M te gen 200 kòd la nan men. Kounya la, ou ka evite pral lèt envitasyon an. Voye ba moun, depi w anlè, epi y ap ba w 800 coin. Y ap ba w 800 coin. Epi, m ap kite kòd la pou nou ka rantre sou li, pou nou ka gen 800 coin la, yon fwa. M ap kite l pou nou anba videyo a. Lè w fin rantre kòd pa w la, kòd pa w la se MGU 3 BJC. Anpi avè link sa tou, link la tou ka evite ke lòt moun a rantre ladan tou, depi rantre y ap ba w kwè. Alò, m pale sa, m tounen, kòman nou pral jwe? Kòman jwèt la ye? Jwèt la ou rantre la, la ou pral jwe ti jwèt la, spin devan. N ap jwe. Chak ou depoze, w ap jwe la. Nou genyen 100 coin. Epi nou resevwa l la. Sa se fasil, w ap jwenn li fasil. W ap jwe, jwe, tout w ap jwe. Tout ap jwe, w ap jwe, w ap jwe, w ap jwe. Ba w pou rantre la. Nou gen 50 coin ankò. An pou reklame la. Sa se fasil. M pral montre w yon lòt fason ankò pou w jwe. Lè w vini la ankò. Sa se la yo pwofil. Wè nan pwofil ou, wè konbyen ou se envitasyon kòd. Ak envitasyon pa m lan. Tap e balans. Ou wè balans pa m, ou ka wè balans ou. Kontakte. Wè tout sa se ou ka login la, login. Epi la ankò. Se la ankò, free chat. Tout sa yo nou ka tcheke nou menm nan. Aprè tout sa yo di la. Videyo, lè w gade videyo. M apiye ankò kwè. Pa egzanp, gade sa, gade sa. Ya, anons la fini, se gade anons, ou fin gade anons lan, yo ba w 10 pou sa, pou anons lan, ou gade a. Epi, lè w tou, tout, lè w gade ou ka fin gade videyo la, w ap gade videyo tou, y ap ba w 10 coin. Sa yo se yon seri de app, lè w klike la, sou de, ou ka wè telechaje, yo ba w tout la pou telechaje, wè, tout coin y ap ba w, si w vle, pou w ka rive plis, pou ka gen kat e Google a, Google avèk kat PayPal la, pou jwenn li fasil, pou yo ba w kòb ou genyen PayPal la ankò. Nou tounen dèyè ankò. Ankò ou pral la, ou pral la ankò mitan, ou pral jwe. La nou pral jwe. Ou di yes. La nou pral jwe. Nan, alezi la, kote ou pral jwe pou gen coin yo la. Ou pral, depi ou wè 3 ti nimewo ka parèt se menm jan. Ou pral klike nan yonn. Wè. Nou genyen. Wè nou kwè. N ap resevwa, n ap resevwa. La, m gentan gen 1 dola la sou, m gentan gen 1 dola la sou bagay Google Play a, Play Store. Y ap ba w kat la, depi ou gen 5 dola pou resevwa, pou klike la, w ap resevwa kat ou. Y ap ba w li kòrèkteman, fasilman. W ap jwe toujou. Tout sa yo depi ou jwe, wè, y ap ba w fasilman, w ap genyen. W ap genyen fasilman. Fasilman. N ap resevwa. N ap gade anons tout, tout jan w ap gade anons, y ap ba w coin pou tout anons yo. Ya, nou fin genyen. Toujou kon la. Yo ba w 300 pou anons. Ou fini, si w vle ankò. Tout ou ka w ap jwe, y ap ba w. W ap jwe. Ou ka gade videyo. Kòm m te di w talè a, wè nan la. Ka fè, w kontwole all time ou fè, konbyen, tout sa yo. Ou tounen. Home. Gade l ankò. Men jwe ti jwèt la ankò, ti jwèt sa ankò. Jwe ti jwèt la. Yo ba w 10. Deja resevwa la. Deja se tout sa nou t ap montre w kòman ou ka genyen nan aplikasyon sa kòm coin, pou gen anpil coin fasilman, pou gen santim, pou gen kòb fasilman, epi ke w fini pa resevwa pou ka gen e kat Google ou, kat PayPal ou, kat e Google Play ou fasilman, fasilman. Se tout sa m te di w. Mwen di w mèsi paske ou te pran atansyon pou w t ap gade videyo a. Kwa ki, e nenpòt kesyon ou genyen, w ap poze, w ap fè nou konnen anba diskisyon an, w ap poze. Epi n ap kite link klas dropshipping nan pou ou, pou w ka pran plas ou. Ou menm ki pa vle pèdi opòtinite sa, epi n ap kite link aplikasyon an pou ou anba. Mwen di w mèsi, yon lòt pwochèn fwa videyo ankò. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Epi ban m like, pataje, epi kite yon kòmantè pou mwen. Bye bye. N ap wè yon lòt pwochèn fwa ankò. Bye bye.